Pandansetan, pandan ke m ap bay yon esplikasyon de peryòd sansib, m ap tou pwofite bay yon esplikasyon tou sou paran ki konn ap di, bon, timoun sa retade, timoun sa pa retade. Yon peryòd sansib, se yon peryòd kote timoun nan nan edikasyon ke w ap fè pou li, pa bliye tou, tout timoun edike. Ke l te movèz edikasyon, ke l te bòn edikasyon, ou ba li yon edikasyon. Nan lang pa nou, lè n ap pale avèk yon moun, nou ka wè moun nan fè seri de bagay ki pa bon, li aji yon fason ki pa bon, nou di, mezanmi, ala moun pa edike. Se yon fason de dire, nou tout konprann se bon kreyòl n ap pale, nou tout konprann lè nou di yon moun pa edike. Men tout moun edike. Swa moun nan byen edike oubyen li mal edike. Paske edikasyon an li menm, se yon fason pou pèmèt moun nan pran yon konesans, yon konpòteman, yon angajman pou li devni sa ke li vle ye demen an oubyen sa ke li dwe ye demen an, pou li transfòme, pou li pa rete an matyè brit, tankou yo konn ap di, oh, alon moun, moun sa aji tankou yon bèt, en. Yon fason de dire aussi. Men se jis pou moun nan esplike li vilgèman ke moun sa pa edike byen. Timoun nan, ni papa timoun nan k ap edike l. Lè ke de moun sa yo konprann bagay la, y ap ede timoun nan youn apre lòt. Pwoblèm ki pral genyen, bon, malgre pwoblèm ke nou ta pral rantre ladan pi aga, nou gen yon ekriven ki rele Wallerstein ki di w gen 6 gwo pwen yon timoun ki leve nan yon fanmi monoparantal pral gen pou l devlope pou tèt li. E se sa kounye a ki pral pou anpil malè. Pa egzanp, pou jan w di a, timoun nan vin leve pa grann nan, li leve pa matant nan, ou di mwens, timoun nan te kòmanse fè de twa jou, an nou di yon timoun dezan, li leve oubyen apre twazan, manman divòse ak papa, kounye a swa l ap viv ak manman, swa l ap viv ak papa a. Premye pwoblèm timoun nan pral gen kounye la, pou l konprann sa k pase a. Anpil fwa nan sosyete ayisyèn nou an, nou twouve timoun nan twò piti pou n kòmanse esplike l.